Kisa w te ka fè mesye a? Se mwen menm ki tiye l. Kisa w te gen avè l? Kisa? Ou te gen avè l, poukisa w tiye l? Mari m. Yè li sot, yè vandredi pa vre, li sot travay nan katrè pou senkè. Men mari m sanse se nwit li pase lakay. Lè l vini, li di m, li ban m lajan. Li ban m 800 pèso epi m te gen yon ti monnen 200 goud ayisyen, li ban mwen l. Men, mwen menm sa m vann, m vann bagay gazez, bagay brevaj yo nan lari an. Men m te gentan pale avè l pou l te ban m yon ti monnen pou m te soti. Men lè l ban m pèso a, m di m ap tou kite ti pèso a pou m ka al vann mwen si Dye ve. Kounye a, li tou, li te vin nan yon moto, li tou pran moto a, li pati. Lè l vin retounen ankò, m pa konn ki lè l te ye non. Lè l vin retounen, l ap pale ansanm avè m, li mande m kote telefòn nan. M di, m mete telefòn nan nan pla m wi, pou m ka jwenn yon ti lajan pou m genyen. Kounye a li di m, kote papye pla m nan? M di m tèlman mete telefòn nan nan pla m, men m bliye m bliye konn kote m mete kote m mete papye pla m nan. Men se blag m ap fè, m pa mete l nan pla m vre. Kounye a, menm kote a, epi lè m santi l fache, m di, fè m kado 10 dola oubyen 5 dola. Li di, bon, kounye a m sot ba w kòb. Men m te gen kòb la nan men m. Epi m di konsa, sa k fè? M di, wi m gen kòb nan men m wi, men m pa gen monnen. Men sa k fè m mande l 5 dola, se jis pou m ka al pran telefòn nan pou m pote ba li. Epi se menm moman an mwen te kanpe devan pòt la, epi li rale m ale anndan. Li gentan ban m bon kou. Chans pou mwen, m sove. M kouri, m fè nan yon raje. Pandan m fè nan raje a, wè, si l pa t rapousib mwen, jounen jodi a, m pa t ap tiye l. Kounye a la, m kouri nan raje a. Men kote a, ta sanble nou prèske gen 2 mwa. Paske depi 5 fevriye nou antre nan kay la, nou prèske gen 2 mwa. Nou gen wi, si m pa twonpe. Kounye a, epi menm kote a, li rapousib mwen nan raje a. Lè l rapousib mwen nan raje a, tout vyolans l ap fè, l ap tire kou sou mwen, l ap tire. Se yon dènye kou l ban mwen. Li lage m atè, san ezite, kout. Depi lakay kouto a te nan men m. Kounye a m blese la. M blese l ansanm avèk kouto a. Kounye a, lè m fin blese l ansanm avèk kouto a, se yon moun nenpòt ki blese li bay san. Kounye a, lè m wè san vin depase lè bòn. Epi premye sa m fè, m kouri ale nan yon boutik. Lè m rive nan boutik la, m achte 10 dola dlo, 10 dola konprime, m gentan ba l yonn. Epi menm kote a, m tchwe tèt chache moto. Sa vle di, m sezi, tèt mwen vin bagay. Epi menm kote a. E m vin jwenn yon ti patnè, non, yon lòt mesye k al donn chofè pou mwen. Epi m di chofè a, rad yo tèlman sal sou li, e se sèl gran lopital la m konnen, èske m ka jwenn yon klinik? Doktè a, e chofè moto a di, a, m pa konnen non, men ann ale. M di anvan, m ap pase lakay, jis pou m ka chanje chòt la sou li, ansanm avè mayo. Epoutan, pito m pa t janm pase lakay. Paske imedyatman m rive lakay, li di m senti l kase, li pa ka mache. Mwen jwenn yon vwazen, tout moun sèke y ap joure, y ap pale, paske li blese, l ap bay san. Menm mèt lakou a, li fache. Pitit mèt lakou a ban m de plon retounen. Mèt lakou a, men li gen rezon paske m gentan ankò m blese mesye a bay anpil san. Kounye a la, epi m retounen, mwen rantre andedan. Lè m retounen, m rantre andedan, epi m wè se l ap di, cheri m pa kapab, m ap mouri, men se kè m k ap koupe paske m pa t ba l kou a pou l te, men m poko janm konnen ki sa k kache dèyè kou a. Epi lè m pa ka sipòte ankò, epi m al pale avèk yon vwazen, m di vwazen an, m gen sèlman 500 pèso nan men m, silvouplè, m p ap ka ba l 500 pèso a, èske l ap ka soutni m? E yo di m gen yon ti klinik la pou l gentan mete m la, pou m gentan ba misye premye swen an ak 500 pèso a. Li di m non, li p ap ka deplase, li fè m kado 500 goud. Kè machin, m di waw! Kounye a la m jwenn yon chofè 3 woul k ap mete yon sab atè a, epi m di chofè 3 woul la konsa, ban m yon èd. Menm si m pa gen lajan pou m ba w, li di li p ap kapab, li ban m 500 goud la. Epi, malgre sa, m kontinye. Epi m rantre andedan an, m ap vide dlo sou li, foure tèt li, epi rapidman m gentan soti, rive m rive, e mwen jwenn yon ti patnè. Men ti patnè a se li menm ki te fè moun yo pa ban m kou. Nan sware a, se sèl li menm ki kanpe pou mwen. Apre sa, tout moun ap joure m, tout moun ap pale. Se sèl li menm ki kanpe pou mwen. Epi, li genlè te gentan ta, paske menm moto trafik, m pa jwenn. Epi, rapid, epi m kouri m pran lari an, tankou nou rete menm kote avèk mesye a. Epi, m kouri, pandan m ap kouri bò paryaj pa m nan prèske bò lekòl Boulos la, epi bon chans pou mwen, m vin jwenn avèk ti patnè a. M di l tanpri ede m. Mesye a di m li pa ka sipòte ankò, m pa ka soutni l. Gade, m pote l, m gade, malgre sa, mesye a vini, ti patnè, yon jenòm, li vini. Vini l vini, epi vrèman, men li pa t soutni m non, men l te vini pou l te pote l sou moto a mete. Premye sa l fè, li pase nan klinik lan, li di doktè a, mis lan sa, mis lan di pou nou al chache maladi an. Epi, menm kote a, lè mis lan di pou n al chache maladi an, lè mis lan di pou n al chache maladi an, lè m rive, m pa jwenn pèsòn ki ban m levou a. Mèt lakou a, olye pou l ta ede m, li pito ap joure. Li gen yon pitit li ki vin rale ponya. M gentan sezi, kounye a m fache. Y ap joure, mwen menm m ap joure tou, mwen menm m ap fè afè m. Kounye a menm kote a, lè m vini ak ti patnè a, li di m li p ap ka, li pa ka mache, mesye a. M anbrase l, m pote l, m trennen l. Li di m vide dlo nan tout tenten m, m chanje rad pou li, bagay. M tèlman fè nwit lan m pa dòmi. Epi lè l pa kapab, m ap priye Bondye kou jou, m gentan kouri al achte yon katon konprime. Si nou gentan verifye lakay la, eskize m, n ap wè konprime, dlo, bagay. Men èske sa ka konn rive dèfwa ou konn fimen? E bon, m pa ka ba w manti. Ou konn fimen? M fimen sigarèt. E mesye a tou? Mesye? E mesye a tou, li konn fimen? Bon, m pa mache avè l, m pa konnen se Se pa mari w li te? Kòman w rele? Kòman non w rele? Non pa m se Youdline. Youdline, moun ki kote w ye? Gonayiv. E mesye a, moun ki kote? Mesye a se moun Sent Sizàn. Li rele William. William kisa? William Jean. E tit ou menm? Youdline kisa? Sentèl. Sentèl? Ya. Mèsi. Wi. Bon, sa m ta dwe kite. E si tout fwa m panse li devan m dèyè l, sa m ta dwe kite paske li gen 3 pitit.